Èske w tande pale de Kapwa Lanmò? Yon nonm ki pa t pè lanmò. Yon ewo ki make listwa Ayiti. Jodi a, n fè yon ti vwayaj nan batay Vètyè, kote Kapwa te fè deklarasyon ki make listwa endepandans nasyon nou an. Kapwa, yo rele l Kapwa Lamò, se te youn nan pi gwo sòlda nan endepandans Ayiti. Li te sòti nan nò peyi a e li te toujou sou premye liy nan batay yo. Non l te vin tounen Kapwa Lamò paske l pa t janm pè lanmò. Li te kwè nan libète e li te pare pou mouri pou li. Jou 18 novanm 1803 a, batay Vètyè la te rive. Ayisyen t ap goumen kont dènye twoup fransè yo. Kapwa t ap mennen sòlda l yo ak kouraj. Pandan batay la, bal ap tire, kanon ap pete, Kapwa sou chwal li, l ap avanse. Yon kout bal frape chwal la, chwal la tonbe, men Kapwa leve sou pye l, li vire, li pran sab li, li vire sou sòlda l yo, epi li di. Ann avan! Ann avan! Kapwa Lamò, ann avan! Li t ap di, Nou p ap kanpe, nou p ap kouri. Menm lanmò pa ka fè m sispann mennen n nan batay pou libète. Sa se pawòl ki make listwa, yon moman kote menm lanmò pa t ka fè l pè. Kapwa tounen senbòl kouraj, senbòl rezistans. Jeneral fransè yo wè jan Kapwa te brav, Jeneral Rochambeau fè sispann batay la pou kèk minit. Li voye yon sòlda pote yon chapo bay Kapwa kòm siy respè. Li sezi pa kouraj sòlda ayisyen sa. Menm lènmi l te oblije admèt li se te yon nonm ekstraòdinè. Deklarasyon Kapwa Lamò se pa sèlman mo ki te di pandan yon batay, se mo ki toujou ap pale ak nou. Pa janm pè kenbe. Mwen te vrèman santi m kontan pou ke m te pataje videyo sa avèk nou sou gwo pote gason sa, gwo sòlda sa ki se Kapwa Lamò. Se pou nou mache men nan men. Jovenel pati yo te m ap chante pou nan.